Salut, m espere ke ou anfòm. Donk nan videyo sa, se yon videyo kote ke m pral fè w wè kèk rezon k ap pèmèt ou pa janm pè apwoche okenn fi nan vi w ankò. Kèlkeswa fanm i te ka ye a, kit i te wouj, nwa, blanch, jòn, m pa bezwen konnen. E menm si moun te konsidere antanke yon anj. Donk nan videyo sa, m pral fè w wè kèk rezon k ap fè w pa janm pè apwoche okenn fi. Avan m fè w wè kèk rezon sa yo, m ap envite w abòne, pataje, like videyo a, epi pa bliye si w gen kèk kesyon, fè m konnen nan seksyon kòmantè a. Donk, jan m di l deja, m pral fè w wè kèk rezon ki pral fè ou pa janm pè apwoche okenn fanm nan vi w. On gason, an jeneral, pa ta dwe pè apwoche yon fi. Paske fi yo la pou apwoche yo. Apwoche yo, yo la pou pale ake yo. Pale ake yo, on gason pa ta dwe janm pè apwoche yon fi. Men kòm nan sosyete sa, gason yo leve diferamman. M pa konn si lòt sosyete se toujou konsa y ye tou, men kòm nan tout sosyete an nou di an jeneral, gason yon ti jan leve ak yon ti krent anplis ankò, lè w fèt pa janm gen moun ki di w konsa, men kijan pou w apwoche yon fi. Alaplas, fanm nan, lè se li, depi y fèt, y ap di men kijan pou y fè ak gason yo. Tout moun ap bay konsèy. Donk pa enkyete w, kanal la pou sa. M pral fè w wè kèk rezon k ap fè w pa janm pè apwoche okenn fi. Sa vle di, yon fanm, ou pa ta dwe pè apwoche yon fanm. Men si sa rive ou pè apwoche yon fanm, ann fè yon ti lojik. Kisa ki fè ou pè apwoche yon fanm? Èske se paske ou wè fanm nan sanble ak yon bèt? Petèt si li sanble ak yon bèt, li ka fè w pè, la m konprann, ou gen rezon, ou gen rezon pè apwoche fi a. Men si pa egzanp ou pa wè fanm nan sanble ak yon bèt, fanm nan pa sanble ak yon madigra, oubyen ou te ka di madigra k fè w pè, e anplis ankò, si w gentan nan yon sèten laj, nan yon nivo daj, ou pa ka pè de bèy sa yo ankò, ni de madigra. Men gen nèg malgre yo gran, yo pè apwoche yon fanm. Gen nèg, yo, tankou yon pwovèb ki di konsa, gen nèg ki gen kran pou lè y nan gè, men y pa gen kran pou y apwoche yon fanm non. Sa vle di èske w wè de ki tenten ou ye la si w pè apwoche yon fanm? Sa vle di ou pa pè fè kenenpòt lòt bagay, ou se yon dji gason jan yo di a, ou se yon dji gason men kon w devan yon fanm, dji gason an ale, tankou dji gason an se yon lwa li te ye. Dji gason an pa vle wè fanm menm, depi l wè fanm l ale. Sa vle di wè, yon fanm ou pa ta dwe pè apwoche yon fanm. Paske fanm nan fèt pou sa. Li fèt pou gason apwoche yo. Paske se pou sa Bondye mete fanm la. Pa bliye jan yo di deja, se akoz de zo kòt Adan ke Bondye te fè Èv, ki se yon fanm. Sa vle di, yon gason pa ta dwe pè yon fanm. Ou pa ta dwe pè apwoche yon fanm, paske fanm nan fèt pou sa. Sa vle di, wè, kisa w ta panse, pa egzanp, ki ka fè ou pè apwoche yon fanm nan? Paske li sanble ak yon bèt, fanm nan pa sanble ak yon bèt. Sa vle di, wè, yon fanm, ou pa dwe pè apwoche yon fanm, kèlkeswa fanm li te ka ye a. Kit li te bèl, m pa bezwen konnen, kit ou te wè li sanble ak yon anj. E sa ki fè ou pè apwoche fanm nan, se paske ou mete fanm nan sou yon pyedestal. Se sèl sa ki pi gwo pwoblèm majorite nèg yo. Yo mete fanm nan sou yon pyedestal depi yo wè fanm nan, waw! Fanm nan twò bèl. Sa vle di li twò bèl pou apwoche. Sa vle di ou pa merite fanm sa. E se tout sa ki fè kòmsi ki vin sèvi kòm yon baraj pou ou ki fè ou pè apwoche fanm nan. Akoz ke ou wè fanm nan twò bèl, ou pè pale ake i pou i pa fè w wont. What the fuck de fè wont? Sa vle di, pandansetan, ou ka panse fanm nan pral fè w wont, epi fanm nan ka byen gon ti je pou ou, men ou konnen fanm nan an jeneral, i p ap, fanm yo, e pa djòb a fanm yo sa pou yo kòmsi apwoche gason. Djòb sa se gason ki plis fè l souvan, sa vle di ou panse fanm nan, si fanm nan pa gen ase kran, oubyen si fanm nan kòmsi ta nan dènye nivo renmen w lan, ou panse fanm nan pral apwoche w? Sa vle di kòmsi fanm nan gon ti je pou ou, ou byen renmen fanm nan. Lè y ap gade lòt nan je, kiyès k ap apwoche lòt? Tandiske ou gason, se ou ki ta dwe gen kran e ou posede de boul grenn. Sa vle di sa yo ta dwe fè ou gen kran pou pa pè apwoche kwadèvè fanm ye a. E sa k fè nèg yo pè apwoche fanm tou? Gen nèg ki konn pè apwoche fanm kòmsi yo tèlman renmen fanm nan, yo pa vle pou yo apwoche fanm nan, pou yo pa fè erè. E pa bliye, erè fè pati de lòm an jeneral. Tout moun fè erè, sèl Bondye ki pa fè erè. Sa vle di si w pè fè erè ak yon fanm, enben, sa vle di ou p ap janm fè erè nan lavi w menm. Sa vle di ou ta renmen kòmsi ke pou apèn wè li pale ak fanm nan tout bagay byen pase, fanm nan gentan damou. Non, se pou pa pè fè erè, se pou kòmsi Menm si w konnen w ap fè erè lè w ap pale, w ale kanmenm. Ou mete kran, w ale. Lè w rive apre, apre de twa eksperyans konsa, sa vle di lè w fin pale ake fanm nan, menm si w te fè erè, apre lè w fin pale ake l, lè w ye lakay ou, kounye a w ap reflechi ak kote w te fè erè, epi a lavni pou w pa fè menm erè sa ankò, pou menm erè sa yo pa repete. E se lè w fè erè, se lè sa w aprann pi vit, ou rann kont de erè ke w fè. Pa kòmsi konpare kote yon moun fè erè ake kote ou poko janm fè erè, sa vle di w aprann. Bon gen nèg m konn ap bay konsèy sou bay sediksyon. Malgre m di miche met tèl kote pou li pa tonbe, li tonbe kanmenm wi. Sa pa vle di li pa t konnen non. Sa vle di men okontrè lè li tonbe a, lè li tonbe li vin di m sa, okontrè m di li bon pou ou. Lè konsa, alavni ou p ap janm refè erè sa ankò, paske men akoz de ou tonbe a, men kisa k rive. Kounye a w ap wè sa m ap di a pi klè. W ap wè kòmsi sa m ap di a ke se verite l ye. Sa vle di fò w pa dwe pè fè erè. Epi lòt bagay ankò, nèg yo konn kòmsi pè pou fanm nan pa fè yo wont. Ki bagay pè pou fanm nan pa fè w wont sa a? Sa vle di ou moun poko janm fè w wont nan lavi a? E menm si fanm nan ta fè w wont, e m ap parye ak ou l ap kareman difisil, enposib pou yon fanm ta fè w wont. Sof si fanm sa a se yon fanm ki ta mal elve. On fanm kòmsi i te konn jwenn manman y ak papa y aji tankou de bèt ki pa konn pale ake moun. Sa vle di ou rive ou adrese moun nan sajman, poliman, ou panse sa vle di moun nan pral fè w wont pou sa? San kòmsi ou pa vekse moun nan, ou pa di yon move bagay ke sa. Sa vle di afè bagay pa pè fè wont lan, retire sa nan tèt ou. Se just yon panse i ye. Se just yon mindset jan yo di a. Sa vle di pa pè. Sa vle di pa pè ke okenn fanm pral fè w wont, depi w ale fanm nan ka fè w wont, kòmsi w ap di, e si i fè m wont? Sa w kenbe de si i fè w wont? Si i fè w wont, sa w ap di? Ou di oke, mèsi, epi w vire bouda w ale. Epi se si w vle w wont wi, paske yo di wont se yon chwa i ye. Menm lè mo sa se pou moun ki sanwont yo ye, men sa vle di se si w vle w wont, fanm nan fin di w non. Epi si yon fanm ta fè w wont, imajine yon fanm pral fè w wont, kisa w panse l ap di w? Kisa l ap di w ki si grav ke sa ki pou fè w wont? On sèl bagay fanm nan ka di w, non, li pa enterese, oubyen li gen menajè li deja. Sa vle di se sa k ap tchwe w la, pou pè pou fanm nan pa fè w wont. Sa vle di menm si ou konnen fanm nan t ap fè w wont, mete nan panse w e repete. E yo di konsa depi w ap repete yon bagay, bagay la ap vin kòmsi rete nan ou. E repete kòmsi chak tan depi w gen okazyon, repete. Pa gen okenn fanm k ap fè w wont vre. Se just yon mindset li ye. Sa vle di menm jan tou, menm jan w gen mindset negatif la, bat pou mete mindset pozitif la. Mindset pozitif la ki se repete pa gen okenn fanm ki ka fè m wont vre. Pa gen okenn fanm k ap fè m wont vre. Se just paske ou pè apwoche fi a. Sa vle di pa pè apwoche okenn fanm ye a. Pa panse fanm nan pral fè w wont vre. Imajine w, lè w pè apwoche yon fanm, swa paske li twò bèl oubyen ou pè pou li pa fè w wont. Fanm nan pa kaka, li pa pise, li pa kòmsi fè tout bagay ke tout moun fè yo. Lè li leve nan dòmi, li pa lèd. Bon gen moun lè yo leve nan dòmi, djòl a yo anfle. Sa vle di ou panse lè li leve nan dòmi, li pa lèd. Sa vle di lè li leve nan dòmi, li tou leve manyifik, manyifik, jan yo di a m pa bezwen konnen. Sa vle di ou panse li tou leve bèl, bèl fanm jan kòmsi ou konn wè li lè li nan lari a, lè li leve jan li pa yon kaka. Sa vle di fanm nan, sispann mete fanm yo sou yon pyedestal. Paske fanm yo, se moun menm jan ak ou yo ye. Ou pa gen rezon pou pè yo. Ou pa dwe pè okenn fanm. Sa vle di afè bèy pè fanm sa, se kite sa de kote. Si w vle kòmsi gen siksè ake fanm yo, ni afè pè pou fanm pa fè w wont lan, kite sa de kote. Paske fanm nan p ap fè w wont vre. Se just ou ki panse sa. Kòman fè w ap mete nan tèt ou fanm nan pral fè w wont? Èske fanm nan li te di w l ap fè w wont? Non. Sa vle di pa mete repons san fanm nan poko ba w repons, sa vle di w ap mete repons ou. Ou di, èske men li pa laki? Fanm nan poko di w anyen, ou gentan di shit, li ka fè m wont. Non. Sa vle di pa mete a la plas de repons a fanm nan, pa mete pwòp repons ou. Ey fè eksperyans lan pito, apre lè w tounen. Se lè sa a di, an, m panse manzè ta pral fè m wont wi, li pa fè w wont. Sa vle di pa mete repons nan plas a kesyon, nan plas a repons a fanm nan. Sa vle di wè, afè bèy pè fanm sa, kanpe sa sèk. E si nou vle, m ap fè yon lòt pati nan videyo kòman kòmsi pou apwoche yon fi. Kijan pou apwoche y, sa, m p ap di w sa pou di, paske m sonje m te konn ap swiv, m sonje m te konn ap swiv jan de videyo, jan de videyo sa yo anpil, videyo ki pale kòman pou apwoche yon fi, men ki pawòl pou di, tout bagay an jeneral. E videyo sa m konn gen yo prèske pa santèn sou telefòn an m, prèske se sèl videyo sa k konn fè telefòn an m. Kounye a yon bon jou, m deside, m di shit, m pa ka senpleman ap plede gade videyo e m pa janm pase a laksyon non. M di bon, ban m pase a laksyon. Kounye a men gon ti fanm nan lekòl kote m ye a, konn ap gade m anpil. Kounye a m di shit, fò m pale ak manzè. Men pa nan menm jou a m di sa non, sa vle di, sa fè 2 bon 3 jou depi m ap di fò m pale ak li, men m pa janm pale ak li. Kounye a yon bon jou konsa pandan mwen sou lakou a, epi m mete grenn nan bouda m, m reziye m, si fè m wont, li fè m wont, m pa bezwen konnen. Sa vle di fò w reziye w. Se yon reziyasyon bagay la ye. Se reziye m te reziye m tou. Si fè m wont, li fè m wont. Epi men li pale ak manzè. Men, sa yo men di manzè a, e pa pawòl kòmsi se mwen ki te fè l. Sa vle di se nan menm videyo a nèg yo m konn ap gade a sou YouTube la, se nan menm videyo sa yo, sa nèg yo di a, se yo m te konnen. Paske lè m fèk kòmanse nan bagay sa yo, m pa t konn yon mèrd. M pa t konnen A nan fèy patat pou m te di yon fanm. Sa vle di se akoz de videyo a nèg yo ki fè m konnen kisa m te di. Kounye a lè m rive, m vin salye manzè, nou kòmanse pale. Epi, ou konnen m rive yon kote, m bliye yon moso nan pawòl la, m bliye kisa pou m di. E lè konsa, lè m rive nan moman sa, m kòmanse strese. E m deja strese deja paske se premye fwa m fè sa. Anplis ankò, vin mete yon lòt strès ankò, ou bliye kisa pou di. Sa vle di, wè, se sa k fè m p ap bay jan de videyo sa yo. M p ap bay jan de videyo kòmsi m ap di w men ki bèl pawòl pou w di, pou m ap ekri pawòl ba w. Sa vle di, se bat kòmsi pou gen pwòp pawòl pa w. M p ap fè jan de videyo, pawòl damou, si fanm nan kite w. Men ki ti pawòl pou w bay si fanm nan kòmsi, si w fè fanm nan yon bagay ki mal, pou fanm nan ka padone w. Non, m p ap fè jan de videyo sa yo. M ap fè jan de videyo kòmsi ki pou ede w konprann fanm. Sa vle di si w gen kèk kesyon, fè m konnen nan seksyon kòmantè a si w gen kèk kesyon an tèm de sediksyon oubyen si w gen kèk ti pwoblèm pèsonèl nan lavi w, fè m konnen nan seksyon kòmantè a. Epi pa bliye, li pa twò ta pou devni moun ke w ta vle ye a. Il sifi ke ou just abòne.